la wi. Ah, men sòti. Kisa k pase? Chay nou anpil nan kay la tande. Ki chay? Nou pa t konnen nou gon chay nan kay la. Ki chay li ye la? Bon, w ap pale, pale pou m konprann sa. Èske w pa konnen w gon maladi nan kay la? Wi, m konnen. Papa m malad. Tande. Wè la pa gen pa bwè ti dlo, pè a mouri. Pè a. Nale, nale, nale. Men e nou anndan, kounye a ou ka pran pòz kè sansib. Vini. Papa, woy. Mezanmi. Mwen sa pou nou. Papa, woy. Vin pran pòz ou la, vin pran pòz ou la. Woy, woy. Bon, pa rele, pa rele. Papa! Papa! Woy! Woy! Mezanmi, bon, rele Niki. Chèf papa. Gen ti chèf mwen. Wap kabicha? E ou m tap tann la tou wi frèm. Epi wap manje. Chèf papa leta. Non men pale cho, pale cho non. Nan kay a la, mwen se jeran m ye, m pa konn anyen. Se devwa w, se tout dwòl ou dwe isi a, pwòpte lakou a, pwòpte kay. Kisa ankò? Ok. Ogmantasyon lajan? Ok, chèf papa e pa ogmantasyon lajan non. Pale cho non jeneral. Te pati nan kay la, pati, pati. Men bòs papa. Wi jeneral mwen. Pa fè w mouri anndan tande. Ya. Ou chita la pati, pati, pati. Men kounya e pa fè w mouri anndan. Depi tann dat sa ou nan lari. Men, m konnen m tap mouri men, men gon bagay ki enpòtan. Kòman m di w pa fè w mouri ou pa menm etone kòmsi sa pa gade w anyen. Yo, pè a fin fè tout sa pou l te fin fè pou nou deja men. Gon bagay ki enpòtan, èske pè a mouri pou yon bagay? Paske atann dat m wè misye anndan an, m te konnen m tap mouri. Men, m pa konn si l, èske l ba ou l oubyen l ba ou li m ba l a mwen? On bagay trè enpòtan. Bagay? Ya. On lò, on lò. M byen kwè depi lè m te gen 12 an, papa m gen on lò. Depi a 12 an. Pè a pa ban m anyen. Li pa ba w anyen? Li pa ba w anyen. Ou di lòt la papa l mouri anndan. Olye pou lòt la ta kriye pou papa l ki mouri. E de bagay papa l kite, li gentan fè diskisyon. Bon moun sa yo la nan kay sa la, e goumen yo pral goumen pou byen wi. Goumen yo pral goumen pou byen. De kite ti vanpi m konn wè l ap mennen la yo, li t ap santi pou yo. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up. Ou pale avè m konsa baz? Epi tou fèmen ba yo frè m. Soumoun. Vin, vin la papa, vin la. Yo, sa k pase w menm chèf papa granm maten sa a, li poko menm jou ou gentan ap vin frape baryè moun nan. Oh, wap banm deran, ou pa konnen m gen afè la baz. Ki afè? Ki afè, wap gentan konnen. Sa k genyen? Baz! Sa k genyen menn? Fò m pale avè w frè. M ap tande w. Fanm nan di baz, ou pa kalifye baz. Kòman m pa kalifye ankò? Bagay fanm nan e nèg wo l renmen baz. Talè frè m, m gentan ba w kòb mwen deja wi baz. Oh oh! Oh oh tou. Sa m sa, dayè frè m kòb ou a gentan boule wi baz. Jan m di w la frè, kòb ou a gentan boule. Kòb mwen gentan boule. Ebyen m pa konnen baz. Baz. M pa konnen mwen. E pa mwen menm frè m. M fè tout sa m kapab pou ou frè m. Dayè fanm nan di konsa baz, ou twò kout baz. E fanm wo l renmen baz. Ou twò kout, ou twò kout vre, ou twò kout vre. Ey, ou wè m kout? Si w kout. Anpil. Bon ti pilon anndan pi wo pase w w ap di si w kout. Ou serye man? Shit. Ebyen, sa w konnen? Shit, fò m ta renmen ak fanm nan. Ok, sa w konnen m ap fè la? Kòm m gen yon machann pyès kakawèt konn pase bò lakay la. Wouch, m bon nèt. Sa k pase? Sa w fè? M p ap ba w manti. M pral achte pou 50 dola. Sista, ou ka remake tout bagay pase byen. Men gras a Dye, nou bay papa m yon bèl antèman. Yon antèman kote ke gen moun te atann pou te ka vin griyen dan sou nou, men gras a Dye, nou lite, tout sa k depann de nou, nou fè l. Nou voye pè a ale. Ètil? Papa m te travay pou sa tou. Ya, wi, pè a te travay pou sa. Men Orline, gen yon bagay trè enpòtan m bezwen pale avè w. Sa l ye? An palan de papa m toujou. Anvan papa m mouri, m konnen ke li te gen yon lò. Èske e pa nan men w li kite lò sa? Non, li pa t kite lò nan men m. Bon, lè m vini Orline, se ou menm ki di m, efektivman, jan yo di m papa m mouri, epi ou menm ou te la. Men m panse ke si papa m ap mouri, anvan l mouri, lò a, l konnen lò a enpòtan pou fanmi an. Men poukisa ke li pa t just ba ou l oubyen mete l yon kote nan kay la, nou menm nou ta wè l. Li pa kite l nan men m. M pa konn, petèt li ka kite l nan men jeran an tou, m pa konn. Men m panse ke si papa m gen yon lò, li pa t ap janm kite l nan men jeran an pou nou. Yon bagay trè enpòtan. M ap fè yon mwa m ap pase. Sou dezyèm mwa a, m ap pi wo ke manzè. Sa vle di ke m pral alonje l. M pral alonje kò m bay. M pral fè yo rale m konsa. W ap bon vre wi men. Wè m gen panse. Yon jèn ou ye. Yo men fò ta ban m yon ti kòb wi men. Pandan w ap pase grès kakawo a pou m ka pale avè l pou l ret nan nou men. Non, pa gen bagay sa. Ba w premye kòb pou m pa ba w yon dezyèm. Ou pa sou sa baz. Pa poutèt m pa gen pwoblèm kòb la pou panse w pral pran kòb nan men m konsa. Dayè m te ba w kòb la pou te fè yon bagay men w pa fè l. That's it, ok? Tande, tande frè m. E kraze, wi, fò kraze. Kraze, m gen dwa pran l pou madan marye m. M pa bezwen kraze, mwen m pa konn kraze. M pa konn kraze. Baz sou sou sa, m ka di l, m ka di l bay vag wi frè. Ah, di l bay vag. Bon, jodi a w ap jwenn yon dola. Kòb m gen la e pou m sòti l ye. M p ap jwenn yon dola, m tou di w sa. Epi yo frè m, yo frè m. Mwen ale. Ou pa bezwen di mwen chans ou non. Wè, wè, m pa pale plis. Ou pa pale plis? M soti tande. Men ou pa konn fò bon kòb. Fò m bon kòb. Mwen bezwen pran lakou m. Yo ap mete w deyò tande. Mete m deyò. Bon, se pa m ap toujou ka rantre anndan paske m pral renmen ak fanm nan. Mete m deyò, m prale. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I. Sa ka rive Bondye e jeran pitit li. Li di konsa nou pa itil li anyen nan kay lan. Bon, nan pale de jeran, wè lè m vini an la, lè jeran ban m nouvèl papa m mouri an, premye moun m mande pou bay lò sa e jeran. E jeran di m li pa konnen. Men m mande w di ou pa konnen. Epi genlè se kay la m pral fè kay la tèt anba fò m jwenn lò a. Paske lò sa, Orline, lò sa tèlman enpòtan pou fanmi an. E menm ou menm, lò sa Orline, li tèlman enpòtan. Si m jwenn lò sa, m ap fè w vin pi bèl nan kay la, pitit fi m. Kounye a, papa m mouri, se kòmsi w pase pou pitit fi m kounye a. Ou se pitit fi m, ou se sè m. Fò m ka fè w bèl. Men fòk ede m chache lò a anndan kay la. Ede m chache lò a. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ou konnen on bagay pou e pou mwen l bezwen. Anben dakò sista, anben antre non. M ap fè yon ti repoze m la. Eben oke, pa gen pwoblèm. Epi ou pa wè jan mwen, mwen te. Non, m pa wè. Depi m maten m pa wè. Anben antre non cheri. Kèt mesye! Lò sa a. Bon, m ta renmen konn kote misye antere lò sa a. Paske li pa ka konnen l ap mouri, li malad grav nan eta sa a. Pou l pran yon bagay ki enpòtan pou fanmi an, pou l. Kèt menn. Mesye, ou ka manzè mete m kanpe tann li la non papa epi l ap vin ban m poto la non menn. L pral fè kè m kontan menn. Antouka, m ap tann manzè menn. Bon kote l kab de ap sòti la èske isi oubyen isi antouka nap tann frèm. Kèk gason al leve la. Bon, dat ou mete m chita la, ou di m w ap vini menm. Ou fè tout tan sa la. Se pa fòt mwen cheri, m te gen yon bagay m t ap regle. Men men mwen. Oh, kòman men ou konsa, ou pa menm salye m menm. Sa vle di ou pa kontan wè m bagay sa yo? Men cheri, fò n pale cho, ou konnen, fò n pale cho. A, m pa nan bagay tag sa avè w non mwen menm. Sa k pase? Ah cheri ou sonje m te gen yon sipriz m te di w m ap fè kè w kontan. Wi m sonje w te di m bagay sa men m pa konnen men m ap tann sa k pase. Ebyen ok dakò cheri jou a rive pou m fè w sipriz la. Dat ou di m w ap fè m sipriz sa menm dat sa menm oh kòmanse kòmanse moutre m sa w ap moutre m. E ou m te bezwen yon ti pale. Sa vle di paske ou bezwen m, ou wè m fè yon ti kouche sou kabann mwen la, ou vin leve m nan dòmi? Bon, moun pa ka pale avè w nan kay la? E pa pa ka pale madanm. Lè w ap dòmi sou kabann ou, m pa deranje w. Men kounya la m fè yon ti kouche sou kabann mwen, ou oblije vin deranje m tou. Fò w konnen se travay w ap travay. Yo peye w pou sa. Ok, ok, m konprann men, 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 men fò nou jere m tou. Ok, gon bagay trè enpòtan m bezwen konn silvouplè. Madam, mwen m pa konn vòlè règ non. Avan m tande w di w pa wè règ ou anndan, mwen m pa konn vòlè bagay moun anndan non. Bagay ou pa nan men m non. Ki bagay règ w ap pale la? E pa sa non m ap di w la. Se yon bagay trè enpòtan papa m te gen nan men l. Èske e pa nan men w? Bagay trè enpòtan papa w. M panse li t ap kite l nan men nou yonn nan pitit li yo. Mwen m pa konn anyen nan bagay papa w. Yon lò papa m genyen, èske e pa nan men w li kite l? Lò? Sa k lò a? Yon bagay trè enpòtan, ou pa bezwen konn sa l ye. Mwen menm, epi w bezwen antre avè m? Sa m konn nan bagay lò? On timoun papa w pran nan lari m ye, ki kote m te konn nan bagay lò? Madam pa antre avè m tande. Ebyen ok, ou di lò nan. Fè travay ou, ebyen m antre. Mezanmi, ala moun ka mal pou antre avè isit. E lòt la kot sot kote l soti wi. Kounye a la l ap mande w bagay lò. Chak jou l gon bagay pèdi, chak jou. Avan yè m tande li pèdi règ li anndan. Li pa wè règ li. Pa gen vòlè nan kay la. Hein? Kounye a la menm m tande se yon bagay lò mwen menm. Sa w ap moutre m la non Dji? Men iPhone nan m te di m ap fè w kado a. Li pa mal, li pa mal kanmenm non, men li te dwe pi gwo men. Oh, ou pa menm apresye jès la menm, m fè w kado yon bagay ou pa menm apresye, ou pa menm demontre m ou kontan menm. Ah, ou di w deja konnen se ou kontan, m di w m deja kontan, tou de m ap mache nan lari a, kè m tou kontan. Chaje. Enben, e sa sèlman w t ap fè cheri? Wi, e sa m t ap fè. Mete yon moun tann mwen la, m oblije m ap vini. Ebyen, ok. Bon. Bon cheri a, cheri a, m ba w yon kado, pa menm di m mèsi. Ah cheri, w ap jwenn, w ap jwenn bwa a, w ap jwenn bwa a an gwo cheri a. Ah, m gentan pale. Antouka, m byen kontan, mari m pran kado a la, men sèlman m pa satisfè jan l reyaji a. M degaje m pran yon ti kòb wi nan mawozo a la, men m ka achte yon tenis pou li avèk mayo, pantalon, paske m ap fou pou nèg la, m vle nèg la toujou fre menn. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is Fè vwaz avè w jodi a men. Yo, sa k pase men? Ou pa janm di m anyen de fanm nan ou tou poze bagay ou kenbe bagay yo pou kò w. La men. Epoutan m bon sou fanm nan wi papa. M bon sou fanm nan men m gon ti pwoblèm la baz. Ah ou bon ou pa mete m sou menm de ah ou tou kenbe bagay yo pou ou ebyen sa k pase ki pwoblèm? Bon m pat janm mwen menm non m ta pral fè tou sa la menm. Bon m esplike w menm. M ap tande w monchè, e patnè m ou e pa la patnè w. Ou konnen patnè w pa ka pe sòti pèdan menm. M bon sou fanm nan men m fin bon sou fanm nan wi baz. Chak lè m gen randevou menn pou m sòti a fanm nan, fanm nan vle m menn. Sa w konnen k pase? Chak lè pou m ale l ap di m ou gen nèg li menn. Manzè menn. Jan manzè poko di renmen w sa konsa la pou l. Gen dwa l gen règ li vre ou pa wè. Sista m cheri, kòman w ye? Dat m pa wè w. E pa e bèl w bèl sèlman. Tèt chaje pitit, m chaje pwoblèm wi. Oh, ki pwoblèm ou gen la? Jan m wè w bèl la. Ou pa t janm tande papa m mouri? Oh, papa w mouri, tandiske w gen nimewo m ou pa rele m ou di m sa? Ki mòd zanmi w ye menm? Wi pitit, jan w tande a wi. Jan w tande a. Epi tou sa k pi mal la ankò, Niki soti pou ban m pwoblèm nan kay la avèk yon pawòl lò. Tout jounen se yon lò. L ap pede mande jeran, l ap mande m si l pa wè lò. Pakèt bagay. Mwen m santi m pwoblèm sa yo twòp pou mwen. Oh, bon pè a apèn mouri pou Niki gentan ap goumen pou byen. Ebyen e li k touye pè a? Oh, pa fè sa. Kòman e li menm ki touye pè a? Pa di sa. E pa yon bagay konsa. Li gen dwa jis bezwen lajan, ou konnen moun nan. Ou konnen jèn gason yo. Antouka sè m, m pa di sa pou w te fache non. Men m wè sa se bagay move ras n ap fè la. Ki bagay move ras w ap di la pitit? Pa kite Niki tande w sèlman a bagay sa. Antouka, m pa vin pou m fè zen non, mwen vin pou m pati. Monchè, chak lè m prale, men, yo avè m fè fanm nan kado, men. M di fanm nan n ap sòti, bay manzè randevou papa. Oh, li gen règ, li gen règ. Yo chak lè pou m sòti ale di Sa vle di, chak li kwaze avè w li gen règ li. Yo, manzè pran m pou mawozo wi papa. Men manzè li menm mache a tout règ li. M pa konprann anyen non men. Règ manzè gen lè e chak semèn li vini wi papa. Yo, yo, ban m di w yon bagay papa. Gen pa fanm deyò a, se mafyaz yo ye baz. Fò w veye ansanm avè yo wi baz. Yo, bro, m pral. Mete w sou mwen men, ou pa tou wè manzè yon bagay li bezwen nan men w. Sa w di men? Mete w sou mwen wi gason ye. Wè fanm ki renmen w lan, l ap fè sakrifis pou ou wi men. Èvè jan l ap soti avè w depi sou premye jou an wi. Yo zo, m Fò w sou mwen wi men. Yo, m gon dènye kontwòl m pral met sou manzè men. Ebyen, sa k pase? Kijan w ap fè sa menm? M ap gentan pale avè w men. Arete non men. M kontan wè w wi baz. Yo, jere sa wi men. M di w sa, pa kite fanm pran w pou ti banben bagay. Fanm blòdè men, a monchè men. Ebyen yo. M fè yo pou 21 jou. 21 jou, m a bay timoun yo.